Nò, delege depatmantal Lwès, sou ensidan ki te pase sou wout nasyonal nimewo 1 nan nivo Akayè, vandredi fen daprèmidi, debi sware, nan moman kòtèj prezidan an t ap soti nan Latibonit pou antre Pòtoprens. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ocnam Clamé Daméus, nan konferans la l bay ansanm avèk minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Rudolph Saint Albert, plis delege Lwès la, Pierre Richard Duplan, montre detèminasyon yo e kijan gouvènman mobilize sou ensidan sa. Konferans pou laprès ki bay nan direksyon polis la nan depatman Lwès. Te gen sekretè deta sekirite piblik la tou k prezan, Jeantel Joseph. Selon komisè gouvènman Pòtoprens lan, li di gen moun ki kòmanse kolabore ak lajistis pandan ke anonse gen 10 moun yo deja arete e ki mete yo sou de bon pis nan kad ankèt komisè gouvènman an di l ap mennen. N ap tande komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ocnam Clamé Daméus. Pami 10 pèsòn sa yo, nou genyen ladan yo ki kòmanse kolabore nan kad ankèt la. Kolaborasyon sa yo kòmanse pèmèt ke n idantifye e n kòmanse genyen de bòn enfòmasyon ki k ap mete nou sou de nouvèl pis vè sa m rele des auteurs intellectuels, langaj jeneral la ki se de planifikatè, men langaj espesifik ki jiridik la ke n rele otè entèlektyèl, plis egzekitan pou n arive detèmine, trake tout responsab de aksyon sa a ki poze vandredi a sou kòtèj prezidansyèl la e pou n mennen tout moun devan lajistis pou y al reponn a zak yo ke yo poze. An oken peyi di mond, sa a li inakseptab, pa gen moun ke yo pral otorize ki ka aroje le dwa asime on grand responsabilite e si pou ta arive menm panse e vwa mete a egzekisyon pou atake on kòtèj prezidansyèl. Mentnan, etan done il saji de on ankèt kriminèl, se pa rete m rete konsa pou m deside dè zaksyon. Genyen dè eleman teyorik, genyen de referans jiridik, de referans penal, pwosediral, sanksyonatè ki pèmèt ke mwen menm m ka apiye pou n kondwi operasyon sa a. Donk, referans sa yo, nou gen referans pwosediral ki se kòd enstriksyon kriminèl la ki di mwen, kèlkeswa moun ke m jwenn nan yon espas kote yon enfraksyon sot komèt, m kapab entèpele tout moun sa yo pou m kapab jwenn dè enfòmasyon. De plis, sanksyon penal yo, n ap gen dè sanksyon administrativ tou ki pral pran. Lè sanksyon administrativ, yo pral pran kesyon Polis Nasyonal Dayiti, paske si gen dè polisye ki te gen travay pou fè, ou fè pa maladrès ke w pa fè l. Si genyen de polisye, keseswa ki afekte lan laprezidans, keseswa ki afekte dan dotre antite, w ap genyen pou reponn administrativman e otomatikman gen de sanksyon administrativ, ou ka tonbe sou sa m rele la neglijans, la maladrès ki pral fè m oblije aplike osi les dispositions de l'article 264 du code pénal ki sanksyone la neglijans e maladrès. E m pwofite pou m di la, keseswa nan rejim ke nou ye a, se on chwa ke n te fè, nou fè on chwa pou nou antre nan sa n rele on rejim demokratik. Sa vle di kwa? Sa vle di, m gen twa ipotèz ke mwen menm m ap eksplore prezantman. Èske l se ipotèz politik kote ke yon moun pa foli pouvwa, enben w arive, ou bezwen ke w pote atent a vi prezidan de la Repiblik, enben lè sa a, nou pral chèche pou n konnen quelle est cette motivation politique. Èske se yon gwoup moun ki vle fè pase on revandikasyon done? Revandikasyon sa a, li gen dwa, ou pral di m li ka lye avèk pwoblèm de delimitasyon ki genyen nan zòn Akayè. Èske l genyen rapò tou avèk de gwoup moun k ap fè chantaj ki ta pou di mwen, paske m pral gen 18 me k pral rive, donk piske dabitid fò nèg isi bezwen fè aksyon pou yo gen lajan, epi nou pral, yo pral negosye, leta pral negosye a nèg yo ba w lajan pou yo ka fè 18 me, je vous réponds de manière négative, sa a p ap pase paske ke l se motivasyon politik, ke l se motivasyon chantaj, ke l se yon fòm pou fè pase revandikasyon, lalwa defini les moyens qu'il faut utiliser pour exprimer revandikasyon. Otomatikman ou chwazi se zam pou pran, se wòch pou pran pou arive atake de senp sitwayen e menm kòtèj prezidansyèl, ebyen monchè, ou rive twò lwen e nou prè pou n reponn, nou sou chemen w e n ap trake tout moun ki arive poze on tèl aksyon. Vwala, komisè gouvènman Pòtoprens lan, Ocnam Clamé Daméus, nan menm konferans pou laprès la, minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Doktè Max Rudolph Saint Albin, fè konnen moun sa yo, li te pale de tout otorite ki prezan nan konferans pou laprès la, pou li menm se yon demonstrasyon ki montre Leta ap prepare l pou l bay yon repons fèm konsènan sa k pase Akayè a. Donk minis Enteryè a pwofite okazyon sa a pou l mande popilasyon an rete tèt frèt paske yo pral mete sekirite nan peyi a. N ap tande minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Max Rudolph Saint Albin, toujou nan konferans pou laprès la. E jan n ap gade la, se yon gwo egzèsis demokratik k ap fèt la. Mwen regrèt sa ke minis e kolèg mwen jistis la anpeche nan yon reyinyon enpòtan ki fè ke l pa la avèk nou. Men m kwè ke panèl sa k sou tab la la temwanye ke Leta a pran trè o serye sa k pase a. E kòm n ap viv nan yon sosyete demokratik, eu égard à la loi, n ap bay repons avèk la pli grann fèmete ki egziste. E se sa temwanyaj panèl sa ye jodi a. N ap pwofite de medya yo k la pou n lanse yon mesaj a tout popilasyon an, pou n fè yo tèt frèt. Nou pral ramne lapè, la sekirite, la trankilite nan peyi a, nan site a. Jodi a, ak sa a, kont senbolism Leta a, pi gwo senbolism Leta a, l ap peye avèk la pli grann fèmete nan kad lalwa. E m garanti nou tou ke nou pral wè au fur et à mesure ke gen de aksyon konkrèt ki pral pran sur le long terme. Donk nou pa bezwen pale anpil, m te vle voye ti mesaj sa a bay popilasyon an, rasire yo ke Leta a avèk yo, lapè pral tounen nan peyi sa a. Vwala minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Max Rudolph Saint Albin. Donk, gouvènman an pran sa k pase a trè o serye, daprè sa yo di. Sou bò pa l, gen delege depatman Lwès lan, Pierre Richard Joseph Duplan, li menm li bay garanti lajistis ap jwenn tout moun, n ap site, ki enplike nan atak sa. Delege depatmantal Lwès la, Joseph Pierre Richard Duplan, toujou nan menm konferans pou laprès la. Sa, jodi an la, se yon bagay ki inedi, se la premyè fwa ke nou wè sa ap fèt, ke yon gouvèneman avèk tout kantite l genyen an, chita pou travay an sinèji pou bay yon repons apwopriye a sa evènman ki te rive Akayè a. E l ap kontinye sou tout teritwa lan, paske nou gen sekretè deta a ki pa gen delimitasyon li menm, paske li nan tout peyi an. Komisè gouvènman an, sèt, n ap eseye chita avèk tout rès komisè gouvènman nan tout peyi an pou n kreye sinèji de travay sa a gouvènmantal pou bay repons a sekirite anndan peyi Dayiti. Nou panse se se te yon erè grav ke yo te komèt e komisè gouvènman fèk di li, nou tou deja lanse yon mesaj dirèk a tout moun ki te enplike nan bagay sa yo, moun ke ki konnen ke nou dèyè yo la e n ap jwenn yo kanmenm. Otè entèlektyèl yo, n ap rive sou yo la. Otè fizik yo, nou gen yon gwo youn, youn nan youn ke nou pran nan operasyon yè lan, ki se youn nan manm enpòtan ladan l. Nou panse ke rès ki deyò yo, sèl mwayen k ap pi fasil pou yo, se rann tèt yo a lapolis, de fason ke nou rezoud bagay sa a ke yo pran pèn pou yo pran, paske pa gen kote y ap ye, y ap safe. Yo mèt al Sendomeng, paske nou gen lwa entènasyonal pou nou entèpele nenpòt ki moun ki fè ak teworis sa anndan peyi an. Sa vle di nenpòt kote y al kache, ebyen nou asire nou ke gouvèneman sa a, enstitisyon y ap met an plas, de fason ke yo fè tout moun sa a retounen vin pran pèn yo pou yo jije yo sou sa yo fè a la. E m panse ke sinèji sa k ap devlope jounen jodi an la, nou gen yon bagay ke nou antame deja avèk sekretè deta sekirite piblik lan, nou pral gen yon sant dapèl, un centre d'appel d'urgence qui va être créé, ki pral travay de fason ke li pran tout son ki nan tout depatman an de Lwès lan. Nou pral gen sant dapèl ki pral trè pwochènman gen yon nimewo ke nou pral difize bay laprès, ki pral travay an sinèji avèk le ministère de l'Intérieur, le commissaire du gouvernement, le secrétaire d'État à la sécurité publique, de fason ke popilasyon an ka rele l bay doleyans li. E de fason ke nou menm gouvèneman an kounye a, pou n entèvni e bay popilasyon an repons a doleyans ke l te pase an. Donk nan konferans pou laprès sa a tou te gen sekretè deta sekirite piblik la, Jeantel Joseph. E vwala, donk wout lan trase, se fèmte pou n pa di represyon kòm repons konsènan sa k pase nan wout nasyonal nimewo 1 nan nivo Akayè. Men nou konnen apre ensidan sa te fin pase, te gen anpil sitwayen ki te rete bloke sou wout lan pandan plizyè èdtan, kote te gen kawotchou ki t ap boule, te gen wòch ki t ap voye, e pou rès popilasyon vwayajè ki te twouve yo sou wout lan. Bilan gen 10 moun ki deja arete epi komisè polis Akayè a, yo deja leve l, se yon lòt ki ranplase l. Epi gen anpil rimè konsènan okazyon sa ki kreye k kapab bay pouvwa opòtinite pou manyen moun yo pa vle nan yon seri de gwo responsabilite nan enstitisyon polisyè la. Donk Marvel te fè yon rale sou sa anvan n te vini nan jounal la. Yon sitiyasyon n ap swiv de trè prè. Dayè pou ta detèmine tou nivo ensidan ki pase a, paske gen de moun ki te nan kòtèj la, daprè sa yon depite, se depite Sinal Bertrand ki t ap patisipe nan emisyon enterè piblik k ap pase dimanch lan, li rapòte te gen palmantè ki te nan delegasyon sa e palmantè yo, yo menm ki pa menm tandans politik avè l, yo pa bay ensidan tout enpòtans sa. Daprè sa l di, yo di se yon ensidan yo pa kwè ki gen tout dimansyon sa, daprè sa depite Sinal rapòte nan mikwo nou nan kad patisipasyon n nan emisyon Enterè Piblik t ap rapòte deklarasyon palmantè ki te ale nan delegasyon an e ki yo menm pa genyen lekti sa ke gouvènman fè de ensidan k pase. E di bon, mwen di ensidan, men gouvènman li an li pale de zak teworis, an menm tan li pale de zak banditis ki pa egzakteman menm. E donk, e nou wè detèminasyon sou dosye sa a n ap tann. Pandan sa, fòk nou di prezidan Jovenel Moïse ki ap prepare sa l rele lansman karavàn devlopman an, kontinye ap fè vizit. Yè se te nan CNE, jodi a se nan pak endistriyèl la, Sonapi, nan Pòtoprens. E se la li te fè vizit pou jounen jodi an, nan kad vizit li di l ap fè nan antrepriz peyi a. E donk, li te gen ak li minis komès ak endistri a, Pierre Marie Dumeny, direktris Sant fasilitasyon ak envestisman an, madam Tessa Jacques, ak plizyè envestisè e ki vizite Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl la, Sonapi. E selon prezidan ki te pale de envestisè sa, li di se yon siyal klè li vle voye bay tout envestisè ayisyen tankou etranje pou l fè yo konnen ke Leta ayisyen, n ap site, ap akonpanye yo. Jovenel Moïse fè konnen Leta ki la pou kreye kondisyon pou plis envestisman fèt nan peyi a, ap travay pou kwape mizè nan mitan popilasyon, nan kreye plis travay, paske n sonje l te pwomèt manje sou tab tout moun, lajan nan pòch tout moun. N ap tande deklarasyon Jovenel Moïse, prezidan an te fè jodi a nan okazyon vizit li nan pak endistriyèl la Sonapi, nan mikwo Guervens Ricardo Jean Jacques. Prezans mwen jodi a anndan pak endistriyèl Sonapi se yon siyal byen klè mwen vle voye bay tout envestisè ayisyen kou etranje. Yon manyè pou m di nou, yon lòt fwa, Leta ayisyen ap akonpaye nou. Nou pare. Nou bezwen kreye djòb nan peyi a pou retire jenn fanm ak jenn gason nan chomaj. Pou nou kwape lamizè, se travay nou dwe bay. Se poutèt sa, nou pran responsabilite nou pou nou fè kou mèt Janjak pou mete manje nan asyèt pèp la ak lajan nan pòch li, e s on sèl jan nou ka fè l, se ba l travay, paske nou pa kwè nan mandisite a. Se poutèt sa, ansanm ak mèt izin yo ki chita la, mwen vini chache pi bon jan pou bay plis moun djòb nan pak endistriyèl Sonapi a. Konsa, n ap ka voye plis pwodui vann lòt bò dlo epi fè plis lajan antre nan peyi Dayiti. Leta vle mete anpil pwogram devlopman. Pou sa fèt, se ak lajan. Plis gen moun k ap envesti, se plis taks k ap rantre nan kès Leta pou kreye bon jan lekòl, bay kouran, fasilite ak bay mwayen pou plis biznis donnen nan peyi a. N ap travay pou nou kwape kòripsyon, paske lè nou rive fè sa, n ap bay gouvènman plis mwayen pou fè pwogram sosyal yo. Vwala deklarasyon prezidan Jovenel Moïse, men nan sa ki konsène zòn franch, jan de aktivite sa yo soutretans, nou pa kwè gen kòb ki antre nan kès leta. Yo ka bay kèk ayisyen travay, men e paske aranjman ki fèt yo, laplipa di tan, yo egzonere yo don pakèt taks. Direktè jeneral Sonapi an, Bernard José Chetini, nan kad vizit prezidan an te fè, te tou pwofite prezante sitiyasyon sosyete l ap dirije a, Mesye Chetini ki te la deja, ki te ale, ki retounen, li di 2 pak li gen sou responsablite l, pak endistriyèl metwopoliten an, Sonapi, ak pak endistriyèl Karakòl la. E daprè mesye Chetini, pak endistriyèl yo, ki resevwa anviwon 25 konpayi ki enstale, bay plis pase 18 mil moun travay. E nan mwa ki ap vini la yo, li pale de plan ki genyen pou agrandi zafè soutretans lan nan peyi Dayiti, k ap fabrike oubyen fè asanblaj pwodui sou kòmand pou ekspòtasyon, daprè Bernard José Chentiny, ki presize li pale de 1000 plas travay konsa k kapab kreye ankò an di plis. N ap tande l. Toujou nan mikwo Gervens Ricardo Jean Jacques. La présence aujourd'hui du chef de l'État au sein de la SONAPI confirme, si besoin était, son engagement à la fois personnel et politique en faveur de l'investissement et du travail. Nous demeurons tous convaincus, partenaires du secteur, de bénéficier d'une situation exceptionnelle où l'un de nos pairs ayant atteint la magistrature suprême de l'État et fait de la création d'emplois le principal fer de lance de sa politique économique. La SONAPI est une société nationale de parcs industriels, organisme autonome de droit public créé par décret en date du 22 octobre 1981. Elle est supervisée par un conseil d'administration sous la tutelle du ministère du Commerce et de l'Industrie. La SONAPI gère actuellement deux parcs, le parc industriel métropolitain, le PIM, dont vous allez entendre parler assez souvent, et le parc industriel de Caracol, le PIC. Actuellement, nous travaillons également sur la récupération du parc industriel du Morne à Cabri. Actuellement, l'impact socio-économique de la SONAPI, comme vous pouvez le voir dans l'emploi, dans le secteur du textile, SONAPI seulement au niveau du PIC compte 23% des emplois. Au niveau du PIM, on a 21%, soit un niveau total d'emploi de 18 992, ce qui représente 44,67% du total dans le secteur du textile en Haïti. Les emplois au niveau du textile, jusqu'à décembre 2016, comme vous pouvez le voir, le PIM en avait 9 081. Au niveau du PIC, 9 911, Codirvi, 7 800, jusqu'à arriver à un total, en prenant Chaudet-Croussa, Citsa, Clercine, etc., à 42 507 emplois à la fin de l'année 2016. Et on est en train de travailler également sur la révision du cadre légal de la SONAPI pour une gestion rationnelle des parcs industriels publics et privés. On a également un démarrage sous peu de travaux au parc industriel au niveau du Morne à Cabri, qui constitue à peu près 10 000 mètres carrés, ce qui pourrait donner un millier d'emplois additionnels au niveau de ce secteur. Direktè SONAPI a, Bernard José Chetini. Epi, nan menm okazyon, prezidan Jovenel Moïse pa sispann fè pwomès malgre kanpay elektoral la fini, li gen 2 mwa depi l sou pouvwa. Fwa sa e sou pwogram sosyal li deklare li pral genyen pou l deplòtonnen nan peyi a. Pandan vizit li te fè nan SONAPI a jodi a, li fè konnen gen 50 restoran kominotè ki deja ap fonksyone nan sid peyi a. Anvan mwa me a, li di se 100 restoran kominotè ki pral gen kon eksperyans Tèt Kale nimewo 1, rejim sa te fè deja, men rezilta yo tout moun ap chèche, piske apa ke ka ride yon moun pandan yon jounen, men èske sa rezoud pwoblèm sosyal, pwoblèm ekonomik ki gen nan peyi a? Sètènman pa. Pwogram sa, gen de moun ki di se pwogram ti souf kout, tankou sa k te gen sou Tèt Kale nimewo 1 ki te rele Ede Pèp, ebyen l ap vini avèk yon lòt vèsyon ke yo pral rele Kore Pèp. Daprè sa prezidan Jovenel Moïse deklare, li estime li pa posib pou gen tout grangou sa nan peyi a. N ap tande. Sa gen 1 an, pa t gen restoran kominotè nan peyi an ankò. Nan mwens ke 2 mwa, nou gentan ouvè 50 nan zòn sid la. Anvan premye me, n ap gentan met 100. Paske pèp la, nou tout konnen nou nan peyi ki pòv. Tout moun ki la. Pwojè sosyo yo, yo enpòtan pou nou anpil. Paske se pa posib pou nou menm, pa bò isit, nou ka gen dwa nan vant y ap manje chak jou, epi gen lòt moun, se pa fwa y ap manje. Se responsabilite Leta, ann atandan n ap kreye travay pou moun sa yo, pou n rive sou yo pou ba yo manje. Se sa k fè m te fè kanpay avèk li. Nou pran responsabilite nou, nou te di pwogram Ede Pèp la, ke nou ta pral pote inovasyon ladan. Jodi a, nou soti nan ede pèp, nou pase nan kore pèp, paske fò n kore pèp la. Gen anpil pwogram ladan. Tankou pwogram ki te konn bay etidyan yo ti tchotcho a. Jodi a, sa n pral fè, nou gen yon lwa ke nou fè pase, egzanp pou lè yon gouvènman vini pou pa kraze l. Nou pral mete kredi etidyan. Sa vle di, kèlkeswa etidyan, ni sa k nan leta, ni sa k nan prive, non sèlman chak mwa w ap gen posibilite gen ti tchotcho w nan men w, men w ap ka prete kòb pou etidye tou. Ke ou pral etidye nan inivèsite prive, ke ou pral etidye nan inivèsite leta. Bagay la pa fasil. Se yon gwo konba. Chak moun Chak sektè dwe jwe wòl pa yo. Konsa, n ap gen yon peyi sosyalman jis, ekonomikman fò. Se sa ki rele Leta sèvitè a. Vwala lòt pwomès prezidan fè jodi a. E yè li te twouve li nan CNE, nou konnen ki pratikman an pàn, ki p ap fonksyone. E li te mete yon komisyon sou CNE, li te gen ak li minis travo piblik la, enjenyè Fritz Caillot, ki te vizite nan fen daprèmidi yè a Sant Nasyonal Ekipman, CNE, pou evalye materyèl ki nan sant sa a e li ki dwe sèvi nan kad aktivite ke l pral fè ki rele Karavàn Chanjman. Nan okazyon sa, prezidan te itilize slogan 2 advèsè politik li nan kanpay elektoral la, Jean Charles Moïse, e Platfòm Pitit Desalin Jiskobou, epi ak kandida lapè a, Jude Célestin, ki te slogan pa l se te Lè a rive pou l te pale de pwojè Karavàn Chanjman ke l ap lanse a, ki daprè li menm pral transfòme sitiyasyon moun yo nan seksyon kominal yo. Prezidan Jovenel Moïse te tou pwofite anonse ekip li a pral mete deyò nan yon dokimantè fason yo te jere ekipman CNE a. N ap koute l ki te pale konsa nan mikwo Robenson Henry. Yon dokimantè k pral fèt sou tout ekipman CNE, ni sa ki pa an mach, ni sa k ap mache, pou n wè ki gaspiyaj ki ap fèt nan peyi a. Kòman si n te mete bagay sa yo an valè? M sot wè yon ekipman la ki s on pèl mekanik espesyal ki la pou chaje de ekipman ki travay nan min. Mwen menm, prezidan de la repiblik, m pa t konn si peyi a te gen ekipman sa. Mwen sot wè l anndan an la. Se yon ekipman ki koute prè de 2 milyon de dola. Yon grenn ekipman. Li la. Kisa l genyen kòm pàn? Nou pa konnen. Men mwen, mwen garanti pèp la, ekipman sa ke lajan taks li achte a, m gentan bay lòd a premye minis mwen, m rele l, m gentan rele l pou m di l pou l wè avèk minis travo piblik lan, pou minis travo piblik lan fè demach avèk komisyon ke nou mete alatèt CNE a pou fè mezon mè a la vini pou repare ekipman sa a. E gon seri de kamyon ki la, se de kamyon, se de bèn baskil ki la pou min, ki pou travay nan min. Sa vle di kisa? Se de kamyon, ou gen dwa gen 100 ti kamyon k ap travay, epi ou gen 3 grenn kamyon sa yo, yo vo 100 ti kamyon. Yo la. Sa vle di si yo la, yo gen moun ki fòme pou pilote yo. Enben, si n gen moun ki fòme pou pilote yo, sa vle di, se pou nou pa al travay, pou n repare ekipman sa yo, ki pou pèmèt ke nou mete yo o sèvis popilasyon an. E karavàn nan, m byen kontan, jan minis lan sot di l lan, jan m te konprann ke karavàn nan, kantite ekipman m te panse ke m pwal mete a dispozisyon karavàn nan, mwen ka miltipliye l pa 3. Moun nan vale Latibonit k ap gade m, k ap tande m la a, nou pral kontan wè CNE marye ak travo piblik, marye ak ministè de lagrikilti, gen anpil sitwayen de bòn volonte tou ki mete de ekipman a dispozisyon nou. Gen sèten moun nan dyaspora a ki gentan ap rele nou pou di nou y ap pote solidarite yo. 197 kilomèt kano dirigasyon yo, 87 kilomèt kano de drenaj yo, plis ke 100 kilomèt de wout de pis agrikòl yo, mwen bay moun nan vale Latibonit sa kòm garanti, n ap reyabilite yo pou yo anvan sezon lapli a rive fen me. Paske sa m sot wè la a kòm ekipman, nou gen posibilite a, e mwen menm jan m di l, m pa fè pati de pwoblèm, m fè pati de solisyon. M ap prete 2 slogan de kanpay. Yonn ki te di jiskobou, lòt la te di lè a rive. M pral jiskobou avèk pwojè sa a, m panse lè a rive pou moun ki nan seksyon kominal yo rale yon souf. Lè a rive pou moun ki se te sou menm cheval pa t ka rive bò lakay yo, pou yo te rive. M panse ke lè a rive pou moun sa yo jwenn wout pou y al lakay yo. E nou pral jiskobou pou ke nou mete Leta o sèvis de pèp la, Leta o sèvis de la nasyon. Mèsi anpil. Bon, m pa konnen si gen dwa dotè nan kesyon slogan. Bon, gen youn yo ta ka fè n peye anpil pou li wi. Tè a, solèy la, dlo avèk moun yo. Minis travo piblik lan bò kote pa li, enjenyè Fritz Caillot ak prezidan komisyon k ap dirije CNE a, Olivier Emmanuel, te pale konsa toujou nan mikwo Robenson Henry, se te yè apremidi nan okazyon vizit evalyasyon prezidan Jovenel Moïse te fè nan Sant Nasyonal Ekipman CNE. BTV News. BTV News. delege depatmantal Lwès sou ensidan ki te pase sou wout nasyonal nimewo 1 nan nivo Akayè vandredi fen daprèmidi debi sware nan moman kòtèj prezidan an t ap soti nan Latibonit pou antre Pòtoprens. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ocnam Clamé Daméus, nan konferans la l bay ansanm avèk minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la Rudolph Saint Albert plis delege Lwès la Pierre Richard Duplan montre detèminasyon yo e kijan gouvènman mobilize sou ensidan sa. Konferans pou laprès ki bay nan direksyon polis la nan depatman Lwès. Te gen sekretè deta sekirite piblik la tou k prezan Jeantel Joseph. Selon komisè gouvènman Pòtoprens lan, li di gen moun ki kòmanse kolabore ak lajistis pandan ke anonse gen 10 moun yo deja arete e ki mete yo sou 2 bon pis nan kad ankèt komisè gouvènman an di l ap mennen. N ap tande komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ocnam Clamé Daméus. Pami 10 pèsòn sa yo, nou genyen ladan yo ki kòmanse kolabore nan kad ankèt la. Kolaborasyon sa yo kòmanse pèmèt ke n idantifye e n kòmanse genyen de bòn enfòmasyon ki k ap mete nou sou de nouvèl pis vè sa m rele dè zotè entèlektyèl, langaj jeneral la ki se de planifikatè, men langaj espesifik ki jiridik la ke n rele otè entèlektyèl, plis egzekitan pou n arive detèmine, trake tout responsab de aksyon sa a ki poze vandredi a sou kòtèj prezidansyèl la e pou n mennen tout moun devan lajistis pou y al reponn a zak yo ke yo poze. An oken peyi di mond, sa a li inakseptab, pa gen moun ke yo pral otorize ki ka aroje le dwa asime on grand responsabilite e si pou ta arive menm panse e vwa mete a egzekisyon pou atake on kòtèj prezidansyèl. Mentnan, etan done il saji de on ankèt kriminèl, se pa rete m rete konsa pou m deside dè zaksyon. Genyen dè eleman teyorik, genyen de referans jiridik, de referans penal, pwosediral, sanksyonatè ki pèmèt ke mwen menm m ka apiye pou n kondwi operasyon sa a. Donk, referans sa yo, nou gen referans pwosediral ki se kòd enstriksyon kriminèl la ki di mwen, kèlkeswa moun ke m jwenn nan yon espas kote yon enfraksyon sot komèt, m kapab entèpele tout moun sa yo pou m kapab jwenn dè enfòmasyon. De plis, sanksyon penal yo, n ap gen dè sanksyon administrativ tou ki pral pran. Lè sanksyon administrativ, yo pral pran ke se Polis Nasyonal Dayiti, paske si gen dè polisye ki te gen travay pou fè, ou fè pa maladrès ke w pa fè l. Si genyen de polisye, ke se swa ki afekte nan laprezidans, ke se swa ki afekte dan dotre antite, w ap genyen pou reponn administrativman e otomatikman gen de sanksyon administrativ, ou ka tonbe sou sa m rele la neglijans, la maladrès ki pral fè m oblije aplike osi les dispositions de l'article 264 du code pénal ki sanksyone la neglijans e maladrès. E m pwofite pou m di la, ke se swa nan rejim ke nou ye a, se on chwa ke n te fè, nou fè on chwa pou nou antre nan sa m rele on rejim demokratik. Sa vle di kwa? Sa vle di, m gen 3 ipotèz ke mwen menm m ap eksplore prezantman. Èske l se ipotèz politik kote ke yon moun pa foli pouvwa, enben w arive ou bezwen ke w pote atent a vi prezidan de la repiblik, ebyen lè sa a, nou pral chèche pou n konnen quelle est cette motivation politique. Èske se yon gwoup moun ki vle fè pase on revandikasyon done? Revandikasyon sa a, li gen dwa, ou pral di m li ka lye avèk pwoblèm de delimitasyon ki genyen nan zòn Akayè. Èske l genyen rapò tou avèk de gwoup moun k ap fè chantaj ki ta pou di mwen, paske m pral gen 18 me k pral rive, donk piske dabitid fò nèg isi bezwen fè aksyon pou yo gen lajan, epi nou pral, yo pral negosye, leta pral negosye a nèg yo ba w lajan pou yo ka fè 18 me, je vous réponds de manière négative, sa a p ap pase paske ke l se motivasyon politik, ke l se motivasyon chantaj, ke l se yon fòm pou fè pase revandikasyon, lalwa defini les moyens qu'il faut utiliser pour exprimer revandikasyon. Otomatikman ou chwazi se zam pou pran, se wòch pou pran pou arive atake de senp sitwayen e menm kòtèj prezidansyèl, ebyen monchè, ou rive twò lwen e nou prè pou n reponn, nou sou chemen w e n ap trake tout moun ki arive poze on tèl aksyon. Vwala, komisè gouvènman Pòtoprens lan, Ocnam Clamé Daméus, nan menm konferans pou laprès la, minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Doktè Max Rudolph Saint Albert, fè konnen moun sa yo, li te pale de tout otorite ki prezan nan konferans pou laprès la, pou li menm se yon demonstrasyon ki montre Leta ap prepare l pou l bay yon repons fèm konsènan sa k pase Akayè a. Donk minis Enteryè a pwofite okazyon sa a pou l mande popilasyon an rete tèt frèt paske yo pral mete sekirite nan peyi a. N ap tande minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Max Rudolph Saint Albert, toujou nan konferans pou laprès la. E jan n ap gade la, se yon gwo egzèsis demokratik k ap fèt la. Mwen regrèt sa ke minis e kolèg mwen jistis la anpeche yon reyinyon enpòtan ki fè ke l pa la avèk nou. Men m kwè ke panèl sa k sou tab la la temwanye ke Leta a pran trè o serye sa k pase a. E kòm n ap viv nan yon sosyete demokratik, eu égard à la loi, n ap bay repons avèk la pli grann fèmete ki egziste. E se sa temwanyaj panèl sa ye jodi a. N ap pwofite de medya yo k la pou n lanse yon mesaj a tout popilasyon an, pou n fè yo tèt frèt. Nou pral ramne lapè, la sekirite, la trankilite nan peyi a, nan site a. Jodi a, ak sa a, kont senbolism Leta a, pi gwo senbolis Leta a, l ap peye avèk la pli grann fèmete nan kad lalwa. E m garanti nou tou ke nou pral wè o fur et à mesure ke gen de aksyon konkrèt ki pral pran sur le long terme. Donk nou pa bezwen pale anpil, m te vle voye ti mesaj sa a bay popilasyon an, rasire yo ke Leta a avèk yo, lapè pral tounen nan peyi sa a. Vwala minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Max Rudolph Saint Albin. Donk, gouvènman an pran sa k pase a trè o serye, daprè sa yo di. Sou bò pa l, gen delege depatman Lwès lan, Pierre Richard Joseph Duplan, li menm li bay garanti lajistis ap jwenn tout moun, n ap site, ki enplike nan atak sa. Delege depatmantal Lwès la, Joseph Pierre Richard Duplan, toujou nan menm konferans pou laprès la. Sa, jodi an la, se yon bagay ki inedi, se la premyè fwa ke nou wè sa ap fèt, ke yon gouvèneman avèk tout kantite l genyen an chita pou travay an sinèji pou bay yon repons apwopriye a sa evènman ki te rive Akayè a. E l ap kontinye sou tout teritwa lan, paske nou gen sekretè deta a ki pa gen delimitasyon li menm, paske li nan tout peyi an. Komisè gouvènman an, sèt, n ap eseye chita avèk tout rès komisè gouvènman nan tout peyi an pou n kreye sinèji de travay sa a gouvènmantal pou bay repons a sekirite anndan peyi Dayiti. Nou panse se te yon erè grav ke yo te komèt e komisè gouvènman fèk di li, nou tou deja lanse yon mesaj dirèk a tout moun ki te enplike nan bagay sa yo, moun ke ki konnen ke nou dèyè yo la e n ap jwenn yo kanmenm. Otè entèlektyèl yo, n ap rive sou yo la. Otè fizik yo, nou gen yon gwo youn, youn nan youn ke nou pran nan operasyon yè lan, ki se youn nan manm enpòtan ladan l. Nou panse ke rès ki deyò yo, sèl mwayen k ap pi fasil pou yo, se rann tèt yo a lapolis de fason ke nou rezoud bagay sa a ke yo pran pèn pou yo pran, paske pa gen kote y ap ye, y ap safe. Yo mèt al Sendomeng, paske nou gen lwa entènasyonal pou nou entèpele nenpòt ki moun ki fè ak teworis sa anndan peyi an. Sa vle di nenpòt ki kote y al kache, ebyen nou asire nou ke gouvèneman sa a, enstitisyon y ap met an plas, de fason ke yo fè tout moun sa a retounen vin pran pèn yo, pou yo jije yo sou sa yo fè a la. E m panse ke sinèji sa k ap devlope jounen jodi an la, nou gen yon bagay ke nou antame deja avèk sekretè deta sekirite piblik lan, nou pral gen yon sant dapèl, yon sant dapèl dirjans ki va èt kreye, ki pral travay de fason ke li pran tout son ki nan tout depatman an de Lwès lan. Nou pral gen sant dapèl ki pral trè pwochènman gen yon nimewo ke nou pral difize bay laprès, ki pral travay an sinèji avèk le ministère de l'Intérieur, le commissaire du gouvernement, le secrétaire d'État à la sécurité publique, de fason ke popilasyon an ka rele l bay doleyans li. E de fason ke nou menm gouvèneman an kounye a, pou n entèvni e bay popilasyon repons a doleyans ke l te pase. Fèt nan peyi a, ap travay pou kwape mizè nan mitan popilasyon, nan kreye plis travay, paske n sonje te pwomèt manje sou tab tout moun, lajan nan pòch tout moun. N ap tande deklarasyon Jovenel Moïse, prezidan an te fè jodi a nan okazyon vizit li nan pak endistriyèl la Sonapi, nan mikwo Guervens Ricardo Jean Jacques. Prezans mwen jodi a anndan pak endistriyèl Sonapi se yon siyal byen klè mwen vle voye bay tout envestisè ayisyen kon etranje. Yon manyè pou m di nou, yon lòt fwa, Leta ayisyen ap akonpaye nou. Nou pare. Nou bezwen kreye djòb nan peyi a pou retire jenn fanm ak jenn gason nan chomaj. Pou nou kwape lamizè, se travay nou dwe bay. Se poutèt sa, nou pran responsabilite nou pou nou fè kou mèt Janjak pou mete manje nan asyèt pèp la ak lajan nan pòch li, e s on sèl jan nou ka fè l, se ba l travay, paske nou pa kwè nan mandisite a. Se poutèt sa, ansanm ak mèt izin yo ki chita la, mwen vini chache pi bon jan pou bay plis moun djòb nan pak endistriyèl Sonapi a. Konsa, n ap ka voye plis pwodui vann lòt bò dlo epi fè plis lajan antre nan peyi Dayiti. Leta vle mete anpil pwogram devlopman. Pou sa fèt, se ak lajan. Plis gen moun k ap envesti, se plis taks k ap rantre nan kès Leta pou kreye bon jan lekòl, bay kouran, fasilite ak bay mwayen pou plis biznis donnen nan peyi a. N ap travay pou nou kwape kòripsyon, paske lè nou rive fè sa, n ap bay gouvènman plis mwayen pou fè pwogram sosyal yo. Vwala deklarasyon prezidan Jovenel Moïse, men nan sa ki konsène zòn franch, jan de aktivite sa yo soutretans, nou pa kwè gen kòb ki antre nan kès leta. Yo ka bay kèk ayisyen travay, men e paske aranjman ki fèt yo, laplipa di tan, yo egzonere yo don pakèt taks. Direktè jeneral Sonapi an, Bernard José Chetini, nan kad vizit prezidan an te fè, te tou pwofite prezante sitiyasyon sosyete l ap dirije a. Mesye Chetini, ki te la deja, ki te ale, ki retounen, li di 2 pak li gen sou responsablite l, pak endistriyèl metwopoliten an, Sonapi, ak pak endistriyèl Karakòl la. E daprè mesye Chetini, pak endistriyèl yo, ki resevwa anviwon 25 konpayi ki enstale, bay plis pase 18 mil moun travay. E nan mwa ki ap vini la yo, li pale de plan ki genyen pou agrandi zafè soutretans lan nan peyi Dayiti, k ap fabrike oubyen fè asanblaj pwodui sou kòmand pou ekspòtasyon, daprè Bernard José Chentiny, ki presize. Li pale de 1000 plas travay konsa k kapab kreye ankò an di plis. N ap tande l toujou. Donk nan konferans pou laprès sa a tou te gen sekretè deta sekirite piblik la Jeantel Joseph. E vwala donk wout lan trase se fèmte pou n pa di represyon kòm repons konsènan sa k pase nan wout nasyonal nimewo 1 nan nivo Akayè. Men nou konnen apre ensidan sa te fin pase, te gen anpil sitwayen ki te rete bloke sou wout lan pandan plizyè èdtan, kote te gen kawotchou ki t ap boule, te gen wòch ki t ap voye, e pou rès popilasyon vwayajè ki te twouve yo sou wout lan. Bilan gen 10 moun ki deja arete epi komisè polis Akayè a, yo deja leve l, se yon lòt ki ranplase l. Epi gen anpil rimè konsènan okazyon sa ki kreye k kapab bay pouvwa opòtinite pou manyen moun yo pa vle nan yon seri de gwo responsabilite nan enstitisyon polisyè la. Donk Marvel te fè yon rale sou sa anvan n te vini nan jounal la. Yon sitiyasyon n ap swiv de trè prè. Dayè pou ta detèmine tou nivo ensidan ki pase a, paske gen de moun ki te nan kòtèj la, daprè sa yon depite, se depite Sinal Bertrand ki t ap patisipe nan emisyon Enterè Piblik k ap pase dimanch lan, li rapòte te gen palmantè ki te nan delegasyon sa e palmantè yo, yo menm ki pa menm tandans politik avè l, yo pa bay ensidan tout enpòtans sa. Daprè sa l di, yo di se yon ensidan yo pa kwè ki gen tout dimansyon sa, daprè sa depite Sinal rapòte nan mikwo nou nan kad patisipasyon n nan emisyon Enterè Piblik t ap rapòte deklarasyon palmantè ki te ale nan delegasyon an e ki yo menm pa genyen lekti sa ke gouvènman fè de ensidan k pase. E di bon, mwen di ensidan, men gouvènman li an li pale de zak teworis, an menm tan li pale de zak banditis ki pa egzakteman menm. E donk, e nou wè detèminasyon sou dosye sa a n ap tann. Pandanstan sa, fòk nou di prezidan Jovenel Moïse ki ap prepare sa l rele lansman karavàn devlopman an, kontinye ap fè vizit Yè se te nan CNE, jodi a se nan pak endistriyèl la, Sonapi, nan Pòtoprens. E se la li te fè vizit pou jounen jodi a, nan kad vizit li di l ap fè nan antrepriz peyi a. E donk, li te gen ak li minis komès ak endistri a, Pierre Marie Dumeny, direktris Sant Fasilitasyon ak Envestisman an, madam Tessa Jacques, ak plizyè envestisè e ki vizite Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl la, Sonapi. E selon prezidan ki te pale de envestisè sa, li di se yon siyal klè li vle voye bay tout envestisè ayisyen tankou etranje pou l fè yo konnen ke Leta ayisyen, n ap site, ap akonpanye yo. Jovenel Moïse fè konnen Leta ki la pou kreye kondisyon pou plis envestisman.